Nou sipoze fini ak boul mikwòb ki rele Izo a l pa sipoze sou moun. Ni pisin, ni studio Izo pat janm anndan vilaj non. Gad yon sezisman mesye. Banm ba nou ti goute. Gen de, m pote enfòmasyon nan djakout mwen pou nou la. Banm ba nou ti goute sou sa anvan ke ni pisin, ni studio Izo pat janm anndan vilaj. Ann fon ti tande ki kote baz Izo ye. Banm ba nou ti goute rès odyo a la m pral kite nou tande l nèt. Men banm ba nou ti goute anvan. Ann tande. Ti mache. Men baz Izo prensipalman lakay li, studio li, li nan Ti Site. Ti Site, depi n elimine Ti Site, bèl rezilta. Ah misye di twòp bon bagay, misye tèlman lage koz la atè, e wè mesaj sa fòk nou fèl rive jwenn ajan swat yo. M pral ba nou enfòmasyon la, m pral ba nou koze. Nan moman wap tande m la, apati de demen gen yon entèdiksyon ki mete pou machin, pou moto, e pou pyeton tou, pou pa frekante wout Matisan. Paske lapolis an kowoperasyon gen yon netwayaj kap fèt. Batay la, batay la kare. Izo 5 segond nan kriye nan moman an la. Paske l pèdi bra dwat li, on frè l, kolonn li, ki se Soso, nèg yo fè mizik ansanm, nèg yo nan menm gwoup ansanm, tout bagay, tout sa Izo ap fè, se toujou a misye, bagay, enben, misye tonbe. Gen de bagay nou ta dwe konnen la. Bonjou, bonswa tout moun ki branche Ayiti jodi a, se toujou yon plezi pou nou enfòme w chak fwa ke nou jwenn okazyon, san twòp literati, se yon peyi ki difisil, se yon peyi ki an danje, nou derape. Nan moman w ap tande m la, dezòmè, machin, moto, bisiklèt, yo gen yon entèdiksyon k apèn mete la pou yo frekante wout Matisan apati de demen lendi a. Lapolis detèmine semèn sa menm, semèn lendi a la, se yon semèn de netwayaj pou ke kòmsi moun ka pase Matisan libe libe an, nou delivre. Nou pral delivre. Fòk lapolis mansyone tou. Nou pa ka di semèn lendi a, apati de semèn sa yo, semèn sa k ap vin la. Semèn lendi a la, se semèn demen an. Pou m mete nou pi klè, nou pa ka di ke semèn sa ap semèn de liberasyon pou Matisan, pandan ke n ap stil kite Gran Ravin. Non. Apre vilaj Gran Ravin se basyon sa, e kidnapin, basyon, se la ki gen basyon ti jenn gason k ap fè resèt nan lari a. Sa vle di ke nou pa ka ap frape pou nèg sa yo la. Non. Si nou frape vilaj, nou pretann ke nèg sa yo ap antre, nèg sa yo ap fè resèt, paske pandan ke n ap frape vilaj, enfòmasyon fè kwè ke nèg Gran Ravin ap fè resèt sou wout la. Èske nou konprann sa m di nou an? Sa vle di ke nou pa ka frape youn kite lòt. Tou de baz sa yo nou dwe eradike. Sa, ala bèl. Lapolis gon pakèt tèt de pon nan men l la. Si lapolis pa rive pran tèt de pon sa yo, konnen ke, gade. E pa anyen lapolis ap fè vre, tande byen. Lapolis gen Izo pou l pran. Li gen Manno pou l pran. M pa met zèbe ki nyo ay ti sòlda. Li gen Ti Lapli pou l pran. Li gen Bougòy pou l pran, li gen Kilik pou l pran. Depi nou pran 4 ak 4 oubyen 5 nèg sa yo, Matisan ap frèt. Apre sa, si n ap vire nan baz Kris la, nou konn nèg yo deja, mwen m pa twò konn nèg. Sa w konn ki pase, ki diferans ki genyen ant nèg Kris la yo avèk nèg Izo yo? Lè nèg Kris la yo t ap jere Matisan, Matisan pa t nan eta l ye a la non. Matisan, minwi, inè di maten ou ka fè l alèz wi. Matisan vin nan eta sa, se depi apre Nèg Izo yo pran Matisan wi. Sak fè nou tande nèg Krisla yo nan batay. Se akoz nèg Izo yo wi. Men apre sa nèg sa yo e pa nèg ki te konn anmède moun non papa. E pa pran m vin pran pou yo men nèg sa yo e pa nèg ki te konn anmède moun. E bandi yo ye wi sa klè. E bandi nèg sa yo ye. Men tout lè nou te konn wè n ap pase Matisan alèz, nenpòt lè pa fè nou pè, te konn gen pisin, nou pa t konn wè moun ap anmède nou. Te toujou gen bandi Matisan. Men se te bandi Krisla yo. Nèg sa yo pa anmède moun. E nan tout peyi nan mond lan w pase, gen jan de bandi sa yo. Pa gon peyi nan mond lan ki pa gen bandi, Etazini gen bandi sa yo wi. Etazini menm prezidan peyi a menm, menm prezidan Etazini a menm konnen nan tèl zòn gon gwoup gang wi. Men ou ka wè ke li pa twò enterese pou l demantle gwoup gang sa, poukisa? Paske li pa bay pwoblèm. Nèg sa yo pa bay pwoblèm menm. Nèg yo pa fouye moun, yo pa kidnape moun, yo pa tiye moun. Bon, kisa nèg yo fè ki mal la? Sèlman nèg yo deside bay tèt yo non bandi, nèg yo a zam ilegal nan men yo. Y ap fè show off. Nèg yo pa boule kay moun, okontrè, on moun otrefwa ka vin ret Matisan alèz. Sèl sa lè w vini, ou konnen ke e fò yo mennen ankèt sou pou yo konnen èske pa bandi yo, moun nap di bandi yo wi kap fè sa. Sa vle di ke ou wè jan Matisan te, bèl vi nou te konn wè Matisan tout blòk 2012, 2013 yo, se te nèg Krisla yo ki tap jere Matisan. Tout 2017, 2018, Matisan te lwil, mwen menm m pa janm bliye sa, alepòk m al Matisan, polisye, machin polisye pran pàn, yap desann Matisan pou yo ranje l. Se te nèg Krisla yo ki tap jere Matisan. Pat janm te gen lòbèy sa yo. Matisan vin tonbe nan eta l ye la, nan sitiyasyon l ye la, kote yap touye moun nan bis, yap boule kay moun, yap tiye moun, yap vyole moun, se depi apre nèg Izo mete nèg Krisla yo deyò, yo pran Matisan. Reyalite a fò m di l mwen menm. Enben, depi apre lè sa tou, peyi a kòmanse kraze. Men, nèg Krisla yo, fòk nèg yo depoze zam oubyen y ap tonbe. Paske se bandi yo ye tou. Depi w gen ta zam ilegal nan men w e bandi. M ka konprann ke nèg sa yo, yo pa fè moun abi. Kòm se nèg yo pa nèg ki pral fè kidnapin, ki pral vyole moun. Non. Men pa kont nèg sa yo rete bandi. Mwen menm reyalite a fò m bay li. Fò m bay li. M pa an mezi pou m ta di G9 pa nan kidnapin paske G9 la tèlman gen baz gang anndan l. Men! Je pèp se baz ki fè plis kidnapin. Sa fò n di l. Je pèp se baz ki fè plis kidnapin. Sa fò n di l, sa pa gen, sa pa gon mistè ladan l. Enben, jounen jodi a la, lè w ap byen gade, lè w fè yon koudèy, sa w wè? 90 pousan pwoblèm peyi a, se je pèp ki mete yo nan kesyon bandi. Lè w vwe je w Savyen, kiyès? Ann gade, lè w vwe je w Kanaran, kiyès? Ann gade, lè w vwe je w Matisan, kiyès? Ann gade, lè w voye je w ankò e blòk. Blòk kote nèg yo t al fè masak la e Kabarè kiyès? E men fò n gade. E yo la, fò n gade yo. Tout sa yo se je pèp. Se sa m vle moutre nou an. Sa vle di ke nèg sa yo se kansè yo ye pou peyi a. Èske yon peyi ka fonksyone konsa? Hein? Gen nan peyi, yon nèg lè l di l bandi, nèg la pa anmède mouda malere menn. Nèg la pa anmède mouda malere. Nèg deja moun nan gentan malere deja. Sa sa deja yon pèn. Kounya ou pran l wap kidnape l wap vyole l, wap ba l 2 pèn. Ah monchè ou merite mouri. Enben, se jan m di nou an, e tout transpò ap kanpe apati de demen sou Matisan, paske operasyon lave Matisan an lanse la apati de demen, kote ke tout machin, moto, menm a pye, menm pyeton dwe stope wout sa. Yo dwe entè, bon, yo gentan mete entèdiksyon pou moun pa frekante wout sa. Se konsa ke sitiyasyon prezante. Izo nan kriye paske ti frè l la la, bon, e pa menm di ti frè l la, se bon kolòn li, yon tèt pansant nan baz li, ki se ti Izo, misye tonbe, Soso tou, Soso tonbe, e jwèt la gate. Antouka, mwen m vrèman etone tou lè m tande yo di m studio Izo a pa anndan vilaj avèk pisin Izo a. Panse ke tout eksplikasyon n ap jwenn yo nan odyo sa. Apre sa pou nou pataje l avèk ajan swat yo. Ann tande. Lapolis tande sa! Jan m sot anonse l talè a, pou anndan Vilaj de Dye a. M wè ke kòm nou pa vle kraze vilaj la nèt, men lapolis, fè sa pou mwen. Fikse zye nou sou Ti Site. Kraze Ti Site. Nou gen dwa pa konn kote Ti Site a ye. Ti Site a, li kole inivèsite a. Ki kole inivèsite a? M kwè se Temo. Kole inivèsite a. Ti Site, li pa t nan Vilaj de Dye. Men, li debouche sou Vilaj de Dye. Anfas Richard Rayon an. M kwè ri sa li kote anfas kote nèg yo te konn lave machin nan. Ou tande? Depi n ka demoli l se la baz boul mikwòb ki rele Izo a ye dirèkteman. Sa vle di pou antre vilaj e zòn bò Redanmtè anfas Teyat Nasyonal pa gen anyen la. Ti Site li pa lòt bò ri Senpòl la. Nan twazyèm bèl antre vilaj la. Anndan, li kole se te mo. Gen yon adoken ki antre inivèsite a e Ti Site. Nèg edh yo te konn mete materyèl yo la, sou adoken sa, vye bagay, vye motè bagay yo te konn mete la. Prèske anfas Richard Heron an. Anndan sa, Premye chèf ki te la, premye chèf ki te baze kay li te la. Anndan bèl anpil, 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 anpil. Lapolis, tande sa. Menm si n pa ka kraze vilaj la nèt, men depi n kraze ti site, n ap fini ak boul mikwòb ki rele Izo a. N ap deloje l konplètman. Nan baz sa, bò Redanmtè se te la premye baz Adli te ye. Adli. Bò Redanmtè se la premye baz li te ye. Anndan ti site yo te konn ap vin vòlè pyès machin la. Men se Fefe. Se ti Fefe k te anndan sa a. Lan vòlè pyès machin moun, vòlè bagay moun, yo vin konnen ti Fefe konplis nan sa, Adli touye ti Fefe. Se kay ti Fefe sa Adli te vin pran. Li bèl anpil, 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 anpil. Lè Anèl vin antre l touye Adli, li tou pran kay sa. Li fè baz li. Ebyen lè Ad, lè yo vin pran Anèl, Anèl vin desann Latibonit, yo arete Anèl. Anèl al nan prizon, Izo ladan l. Se la Izo fè studio l la, anndan ti site. Sa vle di nan gran vilaj la, nan gran vilaj Dedye pou soti, pou antre, pou ale bò lanmè, nou p ap jwenn anyen. Men atè nan ti site, se la baz li ye, se la studio a ye, se la nèg yo konn fè videyo. Depi nou fikse la, anfas Richard Raymond an, N ap mete bagay lan men boul mikwòb la. Ale la, n a ban m repons. Ou konprann? Paske mwen menm, nou sipoze fini ak boul mikwòb ki rele Izo a, l pa sipoze sou moun. Depi n deloje baz sa, prèske tout, depi aprè, depi sou Ti Fefe, pou rive nan chèf gang anndan Vilaj de Dye, jodi a la, baz yo se la yo fè l. Anndan bèl anpil! Ti site al bèl anpil, men li debouche sou Vilaj de Dye. Tankou lè w wè, twazyèm antre vilaj la. M kwè l make anndan, anlè a, twazyèm antre vilaj la. Ki lè sa w antre nan ri Sen Pòl dirèk. Ebyen nan menm ri Sen Pòl la, pa lòt bò ri Sen Pòl la, gon ti ravin. Gon ti ravin ki separe Vilaj de Dye avèk Ti Site. Ou konprann? Gon ti ravin ki separe Vilaj de Dye avèk Ti Site. Lè w pran Ti Site, ou tou pran inivèsite a. Ou tou pran inivèsite a. M kwè se CTMO, m pa konnen. Ou tou pran inivèsite a. Antre inivèsite a avèk Ti Site, nèg edh yo te konn mete vye bagay materyèl lan adoken an. Gon adoken, pa dèyè a se raje l ye. Lè w nan Ti Site, Ou ka soti nan pwent Ti Site a, epi nan raje a dèyè a, w al soti nan pwent palman an, kote nèg yo, nan pwent palman an dèyè a. Nan pwent palman an dèyè a, m kwè gen yon raje dèyè a, w al soti dèyè a, nan pwent palman an, gwo raje. Gwo raje sa a, m kwè li toujou nan do inivèsite a dèyè a. Mesye, degaje nou, mete grenn nan bouda nou, kraze ti site. Se la studio a ye, se la piscine Izo ye, tout bagay li ye, se la baz li ye. Baz sa a, premye nèg ki te ladan l, se te Ti Fefe. Ou konprann? Se te Ti Fefe. Adli touye Ti Fefe, li pran baz la. Anèl vini l touye Adli, l antre nan baz la, ebyen baz la se nan men Izo l ye kounye a, se la studio a fèt, bèl bagay anpil. Anndan. Lè yo pale w de ti site a bèl bagay. Bèl bagay se la bèl boul mikwòb la ye lap kale kòl. Se la baz li ye, studio li ye. Ebyen mwen di nou sa. Fikse l. Ou wè bò redanmtè? Nan rantre bò redanmtè pa gen anyen. Nèg yo se pwogram yo konn al fè bò redanmtè nan rantre anfas teyat nasyonal. Nèg yo e pwogram yo konn al fè sa sou zòn domòn. Nèg yo gen baz yo tou wi baz. Pil gang yo ki nan ri senpòl. Nan ri Senpòl zòn bò ti mache. Men baz Izo prensipalman lakay li, studio li, li nan Ti Site. Ti Site, depi n elimine Ti Site, bèl rezilta.